ye? E pa nou chita sou tab, mesye, tankou bann bèbè nou, mesye, tankou zonbi, mesye. Sa k pase, mesye? Hein? Sa k pase la, mesye? Sa ki pase la? Mesye. Ou konnen depi. La m tou fin avè l nèt la. Ou konnen depi w pa la, baz la toujou frèt. Depi nèg yo pa janm vle bèl blag menn. Ou konprann sa m di w la, nèg yo pa vle bèl blag menn. Zanmi w, fin kore a. Mesye, an palan de sa, mesye, m tande ap kouri rimè di Dybala pran kowonaviris wi, mesye. Sa konnen k pase, e Cristiano Ronaldo k peye m on sòm lajan m ba miche kowonaviris la. Sa w konnen, epi nèg yo nan litij pou penalite ak kou fran menn. Oh oh! Bèl jwe boul sa mesye! Mwen lwe, mwen lwe. Bagay la mele mesye ah. Mesye an palan de sa mesye, nou tande tout rankont 2 prezidan yo t ap fèt mesye, Kore di Nò avèk Lèzetazini mesye. Epi Donald Trump, li pa ka mete misye atè. Epi lòt prezidan Kore di Nò a pa ka mete Donald Trump atè mesye. Finalman misye banm yon kòl. Misye di m tande y ap pale de ou, yo di m se yon gwo majisyen entènasyonal ou ye papa. Di a monchè bòs, ou mèt lage sa nan menm m ap jere w. M annik m pat nan e palè a la mesye, m annik ba misye yon ti sekrè pi bon. Prezidan gentan kouche lontan. Ou met misye kouche vre. Ou konnen entènasyonal la se mwen menm ki pi gwo majisyen mesye. E vre. Misye rele m epi m annik moute nan palè Kore di Nò a epi misye rive bay sa yo tout sa m fè pou misye, misye pa ka gaya men tout sa m fè. An m annik retire bagay nan pye m frè m, m lave pye m, ou wè sa m di w la epi m bay misye bwè dlo a frè m, misye kanpe wi frè m. Pa di nou sou non mesye. Sou, ki bagay sa? Pa di nou sou non mesye. Tèt chaje, tèt chaje. Bon mesye sa poko anyen la. Mwen menm se pwoblèm m gen se kowonaviris la k ap banm pwoblèm. Ebyen chaje pwoblèm mesye. Kowonaviris la? Lè samdi m konn sòti avèk yon ti ben lanmè, m pa ka sòti mesye se ret lakay. Monchè m gen yon pisin lakay la, m la annik lage 2 grenn sèl ladan, li tounen yon gwo lanmè. Tèt chaje! Monchè, e pa lòt nèg la k ap kite bay sa. Se ou k ap kite bay sa. Monchè, ou pa bon. Voye deyò, voye deyò. Sou blag. Voye deyò. Bon mesye m kite nou. Ou pa bon, ou pa bon menm. Ou pa bon. Kite baz. Kite baz. Kite baz. Kite baz. Kite baz. Mèt fin mwen bay misye a. Non monchè. Non, n ap jete sa nan fatra. N ap jete sa nan fatra men. Oh oh. M vin jwenn nou la mesye, pa fè sa konm oh mesye.